Bonjour à tous, bienvenue sou chanèl Priorité Santé 100% remèd natirèl, non pa m se Doktè David. Ou konnen nan lè sa depi nou rantre lakay ou se Priorité Santé ki rantre lakay ou e se ribrik 5 minit sante ki antre lakay ou. Jodi an nou vin pote yon resèt pou ou menm k ap soufri ansanm avèk kis fibwòm. E resèt sa li bay de trè bon rezilta e se yon resèt ki syantifikman jistifye. Menm ke anpil fwa nou toujou fè rekou avèk de medikaman famasetik, men remèd natirèl yo, yo bay de trè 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 bon rezilta. Nou pral prezante w resèt sa, pa bliye, sèl fason w ka ede nou, abòne, like, pataje videyo sa, epi fè l rive pi lwen. Objektif 100 000 abòne a, se sou ou nou konte. Pataje. Premye sa w bezwen, w ap bezwen yon vè siwo kann. Yon vè siwo kann, se sa yo rele melasa an espanyòl la. W ap bezwen yon penka de savila. Yon penka de savila se yon pat lalwa an kreyòl. W ap bezwen demi oubyen yon ka nan yon vè wonm. E wonm nan li dwe blan. W ap pran sa yo, w ap mete yo nan likwadòl ou, oubyen nan blendè w. W ap blende yo byen blende. Epi w ap pran yon kiyè ou 2 kiyè ajen diran 15 jou. A note ke moun ki fè dyabèt, moun ki gen pwoblèm sik, evite pwodui sa paske nou konnen siwo kann nan, li fòt an tenè de sik, li gen anpil glikoz ladan, li kapab ogmante to de sik ki te nan san. Se sa k fè si w konnen w pa fè dyabèt, ou pa gen pwoblèm sa yo ka pran remèd sa. A note ke remèd sa li bon pou moun osi ki te fin akouche, ki anemi, si w son moun ki te fenk akouche ou kapab pran remèd sa pou netwaye anndan w, pou clean anndan w, pou retire koagilasyon sangen ki anndan w yo, e li se yon remèd osi si w son nèg ki bezwen plezi, ki bezwen pou gen anpil feeling, ou kapab pran l pou ogmante bann ou. E fi a li menm si l bezwen toujou kenbe chalè kò li, li kapab pran li osi, sa li trè afrodizyak. Ahí está, nou rive nan fen videyo a mezanmi, nap mande w kontinye abòne ak chanèl la, like, pataje videyo a, nap rankontre nan yon lòt ribrik, nan yon lòt epizòd 5 minit sante. A la pwochèn!